Kisa pou m fè? Mwen pa wè si pou m monte, si pou m desann. Mwen santi m ta tiye tèt mwen. Mwen santi m pa kapab ankò. Lavi fini pou mwen. Men pou ki rezon tout moun ban m do konsa? Kisa m fè? Kisa m fè? Di m non. Kisa m fè? Ima? Ima? Yoma? Sa k ap pase w konsa? Sa w gen w ap kriye oubyen w ap pale pou kò w? Pa rele m pa anvi pale. Pa rele m paske tout sa m pral di w yo p ap anyen pou ou menm. Ou p ap pran yo pou anyen serye. Kite m, m pa anvi pale. Ima, men si w pa pale w ap toufe. Fòk ou pale pou di m sa k pa fè w byen, sa k met dlo nan zye w lan. Fòk ou pale. Yeah. Kite m pale avèk pye bwa yo. Baby a tande m. Kite m pale avèk dlo rivyè k ap koule. Baby a tande m. Paske pèsòn moun, pèsòn, pèsòn pa vle tande m. Pèsòn pa pran sa m di pou anyen ankò. Ima, viens, viens donc ma chérie. Sa k pase w? Pale avè m. Pale avè m ma chérie. Ou pa janm konnen non. Paske w ka, lòt moun ka pa pran sa w ap di yo o serye. Yo ka pa ba yo enpòtans. Men Bondye voye m vini la. Nan mitan pye raje sa yo ou ye la a, gwo vye pye bwa bèt ka manje w sa, si Bondye voye m la, se paske li vle w pou pale avè m. Pale avè m ma chérie. Mwen santi m sèl. Mwen santi tout moun abandone m. Ou sonje rèv m te fè an? Ou sonje rèv m te fè an? Sa ki te pase an, ou sonje? Yeah, ou sonje? Wi, ma, m sonje. Sa k genyen? M konnen ou anfòm kounya. Yeah. Mwen ta vle anfòm. Mwen ta vle mete souri sou vizaj mwen. Men a chak fwa w rete wè moun pran erè w lan. Erè w te fè w pa t menm konnen, ou pa t menm panse si se yon bagay ki te ka rive jiske la. Moun pran l pou blese w plis, pou manipile w plis. Pou pale w mal plis. Li vin menm fanmi, zanmi abandone w. Pa konn sa m fè m santi m ta tiye tèt mwen. Men Ima, pa gen moun ki pafè. Tout moun ka fè yon erè. Tout moun ka fè yon erè, men sof ke ou rekonèt erè w fè an. Epi w move on, ou pa kontinye fè l ankò. Ou aprann de sa w fè a. Epi pou sa pa janm rive ankò. Ima, gade m. Gade m, ma chérie. Yeah. Wi, gade m. Mete fanm sou ou. On sèl moun pou pè. Yon sèl moun pou krent. Se sèl Bondye nan syèl la. Whatever erè ou te fè a, mete jenou atè, al devan Bondye, priye Bondye, di Bondye pou l padone w pou sa w te fè ki pa t bon an. Bondye ap padone w, ma chérie. Bondye ap padone w. Epi pwomèt Bondye ke ou p ap tounen fè sa ankò. Epi ou pral wè. Ou pral wè. Tout. sa w ta di an ta vrè. Men, Irma, jis eseye! Al pase yon ti tan nan pye Bondye, mande l padon. Epi, kontinye frèch, pa fè menm erè a ankò. Pa okipe moun k ap pale mal, paske menm moun sa k ap pale w mal la, li te fè youn ki te pi mal. Bondye ba l yon chans li mete l sou moun ankò. Pa okipe moun ki ap di w pa anyen. Pa okipe moun ki ap di w te fè yon erè, ke ou pa ka repare fot sa ankò. Leve kanpe. Mete fanm sou ou, siye dlo nan zye w, epi pou bay lavi an pataswèl. Dakò. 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 Emma, ma chérie, comment vas-tu? Oui, ça va, ça va. Oh, sa gen kè w kontan konsa? Oh, wi. Ou sonje w te voye m ale pou m t al nan pye Bondye pou m mande l padon pou tout sa m te fè l ki pa t bon, pou erè m yo, pou fot mwen yo? E ou te di m piga m worry about sa moun ap di. Wi, vrèman, m sonje m te di w sa. Men sa ki chanje konsa ki fè kè w kontan konsa? Wi, pitit. Bondye chanje m. Bondye fè m pa bay sa moun ap di enpòtans ankò. Bondye fè m fokis nan bagay ki pozitif. Kounye a se mwen menm k ap mache di jèn yo, malgre nou tonbe, malgre nou fè dè zerè, ann pa ret atè a. Ann pa kite sa moun ap di de nou fè n al tiye tèt nou. Ann pa kite sa moun ap panse de nou fè ke nou panse ke nou pa anyen e tò sa e erè sa p ap repare. Jèn fi, jèn gason, ou ka tonbe se vre, men pa rete chita atè a avèk menm sa w te tonbe a. Leve, frape pye w, siye dlo nan zye w, al devan Bondye, mande l padon e pa kontinye fè sa ankò. Epi ou va wè kòman lavi w va pwospere, va gen lajwa. Se Irma ki te pase pou te ba w ti konsèy sa. Mèsi.